fòk li jere li. Lè ou paran, gen pitit li, fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye, se la l ta dwe ye. Pa voye l al ret lavil san l pa gen moun ki pou ede li. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. N ap mande, èske se labòn manyè nou bliye? N ap mande, èske se demisyone n demisyone? Se vre peyi nou an pa pwospere. Pouki ti. Lè fout betiz ansanm avèk mwen. A yon blag ap bay. Ou fin tande blag ou. Ou bezwen yon dezyèm blag. Sa pa asosi? Sa gen. Oh. M te wè w ap jwe. Lage m non. Se pa ou menm. Se ou k asosi a baz. Se pa ou menm ki te vann telefòn nan? Se premye fwa w konnen m? Asosi. Èske se pa ou k asosi a? Èske se premye fwa w konn asosi? Ebyen, jodi a m pral blende w. Asosi nèg ki pi popilè a wi. Ban m di w. A monchè, bagay sa pa regade m patizan. Telefòn nan m achte l nan men w, Soso m pran telefòn nan nan men m. M al lakay Pè Lidye, nou ka ale m met dèyè l. Jodi a la patizan, m ap lave w byen lave. Tonnè kraze w m fè sèman. Poukisa w ap lave m la? M ap lave w byen lave, byen lave. Oh, asosi, a kiyès w ap pale la? Si w te tiye m kou si m t ap fè sa tonton m di m fè a wi. M pa renkonn afè w, kisa sa ou te di fè? Depi w bat mwen la m ap fè sa tonton m te di m fè a. Yo, m pa renkonn afè w sa w ap di a la patizan. W ap ban m kòb mwen. Kòb w ap ban mwen. M kwè misye te bo kou. Mwen menm, m pa wè, m pa menm wè ti gason sa la. Mwen menm m pa nan afè madmwazèl. Jodi a la w ap kale m kòb mwen. Kite m pale ak matmwazèl la, tande patnè m. L ap pale avè w, sa w gen la ou menm. Èske m ap pale avè w? Ban m 2 mèt, 2 distans, tande patnè m. M ap pale a moun serye, kite m pale a moun serye, tande. Fin di sa w ap di a. Apa m pa wè w menm matmwazèl. M la pitit. Ban m nouvèl ti pitit la non, Rose, yo plen nan. Rose la wi. Yo di m se pa de mizè Rose ap pase non. Yo di m Sonsonn pa vle bay Rose manje. Sonsonn pa vle. Sonsonn nan se yon vòlè l ye. Mwen m te pale Rose. Ou bon konnen konsa Sonsonn ye. Asosi m bezwen ale wi frè, m bezwen ale. M pa di w pa bezwen ale non. Peze 2 pou dezaktive, ou dire sou liy nan twòp. M ap pale yon lòt moun, sa w genyen? Talè w ap konnen, talè w ap konnen. Apèl ou a ki enpòtan ki fè w dire konsa. Ou menm menm e tout moun ou bezwen bat? M pa gen kò konn sa w ap di m nan la non. Kò mwen deyò frè m, kò mwen deyò. Sitwayen m nan, sa ti pitit la te fè w te ba l kou a? Bagay sa pa regade w tande. Non mwen, mwen, kote, kote gade w asosi. Etandone m konnen w te avè l, m wè w te ko sou li, sa l te gen avè w menm ou ba l kou a? Lanmou ret lanmou, si w renmen avèk yon moun, antann pou nou antann nou, ou pa ka ap leve men sou ti dam nan, e m byen renmen l pou ou. Madmwazèl, mwen menm se pou m ap pale wi. Lè w renmen yon moun w ap ba l lanmou, moun nan ap ba w lanmou, ou pa bezwen nan bat moun nan, nan fè vwazinay tande, nou nan kont monchè. Gen de fason fò w ka fè yo. E tande, e tande, jèn jan w ye, gade jan w swag. Gade ki jan w kanpe an 4 4 2 an E R. Moun pa ta bezwen konnen si w gon fanm pou ap bat li nan lari. Bon flannè pa bat fanm non. Kisa w vle m fè kounya la? Hein? Kisa w vle m fè la? Se rekonsilye pou rekonsilye avèk dam nan la wi. W ap vin pale, jan w ap monte avè m nan lè w ap di w ap bat mwen la. Konbyen moun ki pa konnen w la, y ap pran w pou malelve, y ap pran w pou move moun. Rekonsilye wi. A ki moun? Jaki, cheri ou konn sa k pase, sa k nan mwen se li ki pou w tande boubou. On moun te bat ou, m pa konn si se pèlen w te fè k fè l te blende w. Kounye a se ou k pral di m sa w te fè l ki fè l te leve men sou ou. Li jwenn mwen ap pale nan telefòn, li pa menm mande m a kiyès m ap pale nan telefòn menm. Konsa menm ou leve men sou dam nan poutèt on moun. Moun nan ap pale nan telefòn, moun nan gen fanmi l lotbò, nan peyi etranje. Moun nan gen fanmi l Lagonav, moun nan gen fanmi l Grand Salin. Moun sa yo se moun ki pou voye kòb ameriken ba li. Monchè, sa w di a genyen vrèman. Kisa w konnen menn? Se renmen m renmen n twòp wi baz. Se renmen m renmen fanm nan menn. Ou vin jalou de li. Monchè m pa ba w manti. E jan m wè l ap pale a, ou konprann m ap pale avè l, m wè li eksite m. Se sa k fè m fè bagay la menn. Malgre sa la, depi lè a menn, m pa santi m byen menn. Monchè m ap ba w konsèy. Ye, m rate twalèt sa soti pou l pran m la wi. M pa gen anyen. Ye, twalèt sa. Fò mwen al jwenn ladan wi. Oh! Kiyès ki la? Mande kiyès ki la wi. Kizo, Kizo kaka. E pa Kizo. Leve non gason, leve non. Ah, se la. Kizo! Depi lòt jou mwen fè kote ou te. La m dòmi, la m dòmi nan twalèt la, la m dòmi. Nan twalèt la, ou dòmi Tizo? Ou konnen, Tizo fè m twalèt pou mwen. Mesye o, Tizo, Tizo! Sa se, bon, ou menm a di sa non. E kouzen mwen. E pa mwen men Sòsi ki fè m fè, ki fè m fè bagay sa, m di l m p ap fè l, li la l ap ensiste m li fè m fè l, e depi lòtrejou la, nan twalèt la m dòmi wi. An! Tizo, ou pran ou dòmi nan twalèt la? M pa gen anyen ak ou non. Wi. A kite atann mwen, m ap pran ti twalèt. A Sòsi fè m ap fè bagay sa yo wi. M ap vini gason. E w a twalèt? M ap pran ti twalèt. M met al lakay la? A kite atann mwen lòt bò a. Wi. Mèsi tonton mèsi. Yo, nèg la fè twalèt la tonbe sou mwen. Tonnè. Madanm ou se pou ou li ye. Gaël pa bay tèt ou pwoblèm tande mon amour m nan. Alò li eksplike ou, li ekskize ou se swa, se pa fwòt li, se lamou an k ogmante ki fè li te bò de gagann. Antouka mezanmi antann nou pa te banm non. E se sitwayen ou ye? Ou pa ka. Ou banm fanm nan sòsi? Gaël, banm non. Se sitwayen, sitwayèn nou ye, nou pa ka antann non, se lamou, lamou pi fò. Ou kwè se vre? E pa se vre, men zago nan zago l. Antann nou pou m konn ki nan. Apati jodi nou byen tande Gaël grave mwen tanpri. Men a koz a leve men sou mwen, a kondisyon. Cheri, depi jodi a m pwomèt ou, m p ap janm fè bagay konsa ankò. Menm si w ta vle leve zago, al leve zago sou papa w. Wè ton manyen ki. Asosi, asosi, papa m wi. Papa m ki fè m. Enben, al bat papa w! Ou pa ka renmen yon moun pou ap leve men sou li. Non, m p ap fè sa ankò. Se papa w ki mete w sou tè a, se manman w ki mete w sou tè a, al bat manman w! Cheri. Antann nou. Les amoureux, les amoureux ce soir. Wi. Pa vin fè l sou mwen la non, demake nou devan m nan wi, m fin ranje lanmou an. Ale, ou mèt deplase wi. Ok cheri, ann ale. Bon, avan sa Asosi, talè. Avan sa Asosi, m dakò menn. Ou ban m fanm nan, se nòmal. Men Asosi, ou te di m tonton t ap fè yon bagay. Men kisa menm tonton t ap fè a? Non, ou di w t ap bat mwen, m t ap di, m t ap fè sa tonton m di m fè a. Men kisa l ye? Di m li. Bay vag. M t ap bay vag. Nou mèt ale wi. Antouka cheri. Asosi, n ap pale wi. Bon bagay. Epi ok. Dakò. Yes, yes. Yes I. Ouy! Mesye, si m pa delivre m met tèt mwen devan anba yo la, jan m wè ponyèt nonm sa se yon ponyèt kòmando, ponyèt vandam sa. Nonm sa t ap sable mwen wi. Ouy! Nan lavi fò w ka defann ou tande. Ban m prese ale ide l ka chanje. Madam! Sa gen la manman? Oh m kote m pa pou wè la wi. Wi jan m wè Sonsonn ye la pitit santi m ka cho pou lajan sa. M pral bay l may konnen. Kisa? M te di w non wi. Ah ki non sa? Ok sè m non. Ou te di m non, m pral bon m pral di cheri, baby, bagay sa yo, m pote kòb pou ou pou manje. M konnen l ap kontan. L ap bliye bagay konsa. E nèg ki renmen lajan. Eh. Pa gen menm. Pa gen anyen non men m vin la m panse m pa pou w la, m panse w ap pati wi. Bon te fin pa jwenn mwen la vrèman. Evre. M pral pote kòb bay mari m manje. Kòb, kisa, ban m kòb sa non. Kòb pou m ba w la. M bezwen lajan m pa ka jwenn kounye a ou menm ou jwenn w ap gaspiye nan bouda Sonson. M pa bezwen jere biznis mwen tou mwen menm. Antouka yon bagay m te vin esplike w la, kòm ou wè w sou sòti m ap ka esplike w li la. Nou mèt pale wi, m nan sòti ansanm. Enben chita non, sa w gen w prese konsa? M prese pitit, fò m konn rezilta m jodi a paske Sonson twò nève pou mwen oh! Nan ki egzamen w t ale ou nève konsa? Pale non! Ah se bagay de James pitit. Hein, sa nou genyen? Avanyè m ap pase, m wè James kanpe a tifi a l ap pale, bagay sa yo. Ankò? Wi, kounya m parèt, kounya l di tifi a, oh m di w m gen madanm, m sesi, m gen mennaj a sesi, sala. Pakèt pale anpil. Vini non pitit, n al deyò pou n pale. Onè, onè, onè. Wi, respè wi. Makout. Oh, kòman w ye la ba? Mwen pa pli mal non. Makout, sa w fè la? Sa m fè, dem pran chèz pou ou. M pa ka konprann sa. Sa l ye la? Makout, a bon pitit konbyen li ye? Oh, men bòs, men fò m ta mete l deyò. James vin la, jis lakay mwen la, l vin ap deklare m yon seri de bagay. Si m koute James, m avè l wi. Kisa w di m la? Oh oh. Oh, kòman sa? James li pa moun serye? Li vin la, pitit li vin koze avè m. Alò, wè, se yo pou moun egal. Chak jou se konsa. Ou goumen avèk tifi a, ou toujou rete la nan mouda James. On bèl timoun tankouw ou byen kanpe ou pa lèd. Ou ka jwenn on lòt nèg. Oh, e James sèlman k gen kòm nèg? Ah, e konsa bagay la ye la, epi ou pat janm di m sa? Ah, ou konnen. M pat vle afekte relasyon w menm avè l. M te kenbe sa pou mwen, gwosè vant men ou bay egal menm. Sa, m sezi wi Dani. Wi, jan w tande l la piti. Oh, enben mwen menm ak James pap ka kontinye papa. Anmweyy! Woy woy! Sa l ye la? Sa Derejèn ye? Derejèn! Sa w gen la? Woy! Woy! Ah, pa fè bagay sa mezanmi! Sa k konsa? Kisa w gen Derejèn? Jezi! Men tèt pitit la plen san. Kisa w genyen? Anmweyy asosi wi asosi. Kòman asosi a? Oh wi la ka fè tchas mwen a moso boutèy wi li vin tchake m konsa. Sa w di m la? A moso boutèy wi. E pa vre asosi ki mete w nan eta sa? Wi. Dani pran nou ale pran nou pou n ale. Epi lap di m 100 lafwa ankò yo 100 lafwa. Dani al lopital avè l non. Timoun mande gonbo cho ou ba li l nan pla men. Non men madanm. Se sa Rose te bezwen. Sa pa posib. Men lè w pran l ou mete l deyò a, ki kote w voye l? Men Bòs Bab, se deyò pou m ta mete l, Bab, kòm sa pou m te fè avè l ankò? Ki bò l ye? M pa konn kote l ye, l nan lari a. Pase, non, pase l pa janm di m pou ki moun l ansent. Alò, pou lakay ou la, w ap manje, w ap bwè, w ap dòmi, pitit ou nan lari ou mete l deyò, ou pa konn ki bò l ye? Bab, mwen m pa gen moun ki ka fè m pran Rose met lakay mwen ankò. Pase m ap ba Rose manje, m ba l sa l bezwen, m pote pwovizyon, m tèlman ap nan mache pote manje ba Rose, m tonbe, men tout pye m kraze. Anojou la m pa ka mache sou pye a, nan okipe Rose. Se yon sèl pitit la m gen. E tout tan mande l si l renmen, non l pa renmen. Kòman n fè gwòs? Mwen konnen nan sa k pase Rose lan, ou responsab sa k rive Rose lan. Ou pran yon timoun ou lage l anndan yon kay pou kont li. Kisa w di m la m paka gade bagay sa pou kisa sa pral detwi vi asosi bebe monchè Leve leve leve. Asosi frekan leve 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 oh asosi blese w nan eta sa bèjè e pa vre mache mache. Sa e frekan li ye fè fè bebe men pa gade bebe li. Fè la non menm. Ou pot manje ba li, ou pa konn kijan l dòmi, kijan l ap viv. Se vini, met pwovizyon w la, ale. Enben, jodi a, sa k rive l la, se ou menm ki koz li. Ou pa ka pran l ou mete l deyò. Lè w pran l ou mete l deyò a, sa w wè l al fè? Se pa sa m t ap vle, bab. Se jan Rose vin aji a, m okipe l. Chak lè m vin la, Rose ou renmen, non m pa renmen. Bon, dènye bagay ki vin genyen, m vin la m jwenn Rose a yon telefòn tòt nan men l. Rose kote w jwenn telefòn tòt sa? Telefòn June. Tout sa m di l telefòn June. M vin jwenn yon jèn gason lakay la ap manje, June, kiyès ki mèt ti gason sa, sa l ye pou ou? Mennaj June. Men li pa janm di m si l renmen. Men kòman m ta fè paske m pot manje ba li, m okipe Rose kòmsadwa, kisa pou m te fè ankò? San Jezi koule pou n ka gen lavi. San Jezi koule pou n ka gen lamou. Mache! Mache pou al moutre m asosi. Men moun ki asosi a, mennen. M pa konprann ou. Ki jan w fè pran pitit mwen w blese l nan eta sa a? Mwen blese w la? Ee, pa ou menm ki blese w konsa w ap ban m dènye louk kisa yo te pran? Way mennen grandyèz yo sou mwen sa vin fè m. E koze pa pou ou, kite m pale avè w. Se mentnan m ap pale wi patnè m. Pe la berejèn. San Jezi te koule, li pa t fè tout eta sòt sa a. Ki bagay w ap di pitit moun yo la menm? Jodi a si san w koule pa vin ouvè kò w sou moun. Nou pa gen lafwa. Kilè w ap gen lafwa? Bann san lafwa. E pa m pale avè w menm. Misye ki wè m, m kanpe la sou m tou nèvez mwen. M gen pwoblèm pèsonèl mwen. Misye vin jwenn mwen, misye di konsa li gon maryaj li bwale pou m ba l yon tyas. Oh e pa ou menm ki te pale chèt! Kite fout pale! Kounya la li di m konsa li pral yon maryaj pou m ba l yon tyas. Tande mwen griyèz mwen yo, brasèz mwen yo. Epi li di m pouse l yon tyas. M di l yon moman aktyèl m pa gen jilèt sou mwen non, w ap pran nan moso boutèy, li di m wi. Tande wi. Li di m Kite fout pale! Fèmen dan w! Ou sou moun menm ou menm. Ou bliye sa w te fè lakay la la, ou fè moun pran lakay la la kounye a w tounen ankò? Gade fè moun pou ou menm. Alisha banm pale. Ki kote l ye? M mete l deyò l al jwenn nèg ki te gwòs li a. Oh, manmi makout. A wap manke m dega. Kòman m manke w dega bab? Apa w di Rose al kay nèg ki ansent li an? Wi l al jwenn nèg ki ansent li a, m mete l deyò. L al jwenn nèg li. Men m pa konprann. Kòman w pa konprann nan? Pou jan m byen avè w, m ap ede w, epi w ap derespekte m konsa? Pou jan w byen avè m w ap ede m. Mwen, m pa konn se lakay ou l ye non, kote l ye? Lakay ou l ye? Lakay mwen l ye. Epi w pa t janm di m sa dat m ap pale avè w la? Men non, fò m te mande w ki kote Rose ye. Paske jiskaprezan, Rose di m ou pa konn ki bò l ye. M pa konn anyen de li. E mwen menm, mwen makout. Se nan lari m jwenn Rose ap drive atè. M jwenn Rose chita atè ap drive avèk sak li nan men l. Èske se posib fè w travay konsa? Men pitit fi sa a, demen si Dye vle, kiyès ki pral okipe w? Se li ki pral okipe w. M ka konprann sa w di a Bòs Bab. M konprann sa w di a wi. Manmi makout, manmi makout. Fò w pran Rose met lakay ou. M di w konsa sa ke m vin regle a se li m vin regle. Si w ap fè pale anpil la m fèk chache yon mòso bra m kwache w la tou. Wi, wi, matant, wi, matant, Ban m pale a w, ban m pale avè w. Mwen menm m pa konn fè moun, mwen m pa konn flate moun, m pa konn, m pa konn, m pa konn bagay sou moun. Kite m pale. Gad figi li. Ey, m pa met dlo pou mwen non. Mwen menm m pa renmen lave w. Depi lè w fin fè a vire m lòt bò a la, w fè mete m deyò a. Ou konprann m bliye w? E ban m pale avè w matmwazèl. M di misye m pa gen, m pa gen jilèt. Se moso boutèy k ap ka fè chemen an. Li di m konsa, se tyas la li bezwen pase lè y ap mache sou li, fò l al, fò l degaje l pou l al nan bagay la. M di ban m tèt ou. Kounye a pandan, fèmen dan w. Kounye a pandan m pran bagay mwen, m ap, m ap, m ap tyas, tyase li, ou konn se yon tyasèz m ye. Kounye a m ap tyase li, e kounye a m ap pouse l tyas. Epi kounye a lè m gade m wè sann tonbe. Men malgre lè m wè sann tonbe, m pa panse l ap kriye, m pa panse l pral di w sa, paske w konnen Jezi te vin mouri pou nou, sann te koule pou nou, pou nou te ka gen lavi. Kilè n ap gen lafwa? Li panse se yon egare m ye, Sa se biznis pa w, sa se biznis pa w. Dani, ou pa nan tout pale avè l non. Pa fè m bagay konsa, asosi frekan twòp. Kilè m frekan an? Oh! Èske w pa kisa w fè pitit la? Li blese vre wi. Vire pou w pale avè l. Wi, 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 wi. A w ap sakaje m devan moun. Ou genlè pa konn ki yo rele. Ou bliye non? Dani rele w? Sa w genyen? Epi m pa konprann ou. Ou pa anyen. Al pot granmoun li rapò pou li. Wè li pè li pral fout pale pou ou. Fè li di w pale pou mwen. Wi m pral fout pale pou ou. Gade yon derespektan. Ou pa ta leve zak sou mwen. Simen, siray, yo lage w nan lari a pou kòche pitit moun, m pral pale pè Lidye pou ou. Al pale malfektè parèy ou a, al di l pale avè l. M pa konn manje lakay li ankò. Ou bliye w t al fè maji kay pè Lidye? Maji nwèz. Ou t al fout fè maji kay pè Lidye pou al mare nonm nan. Malfektèz, w al jwenn bouch ou. W al, pè Lidye malfektè sal! Y ap vin pote plis pou mwen. Gad on tenten mesye! Gade mwen menm je suis tueur il est. Ti bagay konsa konsa ka sa. Gad ou pa on mèd! Ou pa fout on mèd! E si w te kite, si w pa t prese ale m t ap fout bouyonnen w! M t ap fout gagannen w! M t ap fout pilote w kòm pilòt! Mèd! Pa anyen! M t ap fout fè sere w! Non bòs bab, Rose pap vin lakay mwen. Kòm se lakay ou l ye bab, ou mèt pran l. Kòm se levanjil ou ye, se pastè w ye, pale avè l, preche l, san peche l a chanje. Men l pap vin lakay mwen ankò. Wa sonje m di w se yon sèl pitit fi w genyen? Wi m konn se yon sèl pitit fi m genyen. M konn sa. Se li pou netwaye w. Se li pou benyen w. Bon bagay sa w ap di m la pa rantre nan santiman m pyès. Ok. Mwen dakò. Pa rantre nan santiman m. Pa gen pwoblèm dakò. Ebyen dakò bòs Bab. Ok. Ou mèt pran Rose met la li deja lakay ou mèt kite l lakay ou. Pa gen pwoblèm ok. Dakò. Ou pa anyen, anyen ou pa ye. Depi se asòsi w atake, fyèl ou ap pete, moya mò ap mouri. Ou pa yon mèd. Gad yon bèl mezon konsa, lòt la ap radote. Ou genlè panse m pa t espere? M pa t dezespere tande! Lè yon paran gen pitit li. Fò m bay bagay la, paske fò m fò m fè rantay, ou konprann? Bon, ann gade. Nan ki paj anpil pou m te ye? Bèli te mete m djòl nan kay li, li panse m pa ta ka al yon apatman. M pa byen konnen si mèt li vini, m a negosye avè l. Men lari a pa byen konnen si m poko peye l non. Dayè moun isi yo tripotay yo ye, moun isi fèzè de kont. Li pa byen konnen si m poko peye l. Gade, yon mezon, menm jan avèk etranjè, ou tou jwenn mezon avèk tout chèz ladan l. Ou ye? A etranjè nèt k ap fèt, w ap betize. Pou mwen m tounen boule m. Jou misye ta pase devan pòt mwen, si on kiyè manje m ki pou antre anndan vant li mwen menm, fò m ta bay pwazon. Men li te pa yon mèg. Mwen m sot nan la fanmi 3 sè mwen menm, se la ras granm ye mwen menm. Gade! E sa fè m di w moun nan lavi pa dezespere. Depi w dezespere la ou vini, depi w ap viv gen espwa, gen souf toujou. Kounye a dòmi dous sa ou ye a kòm. Gade chèz mwen. Chèz bon bagay, gade otantik. Pa dezespere nan lavi. Pè Lidye konprann ke m pa t ap jwenn mezon. Mezon abitab. Gade yon bèl mezon konsa, byen pentire, byen bagay nòmal pou m. Kounye a granmoun ki non mwen, m pa ka manje anba bouch moun ankò mwen menm. Se pare m pare pou li pou l di, Asosi Izo vin tann yon koze. Kounye a kraze m, sa e nan bouda w! Nan bouda w! Pa fout met dlo pou mwen, m pa ras ou ankò, m pa sanble avè w. Epi ou sanble avèk Pè Lidye tou gen koulè kawòt. Mwen m se ayisyen, se blak nwa m ye, blak konsekan m ye. Pè Lidye pa sanble anyen. Koulè kawòt ou genyen Pè Lidye. Jodi a m nan mezon mwen menm, m te espere sa. M gen mezon mwen tande. Onè wi. Respè. Kot Pè Lidye menm li pa la? Tonton m tonton m gon dyare avè l la, l al twalèt wi. Li mande w pou dyare? Non m di w sa l gen. Vin non. Maladi, maladi. E si se malad li malad, m ka trete l wi. Sa l fè? M ka trete l wi. Asosi kwoche tèt li konsa. Sa gen la konm nan la? Ah! Kanpe kwa berejèn? Sa gen, ti, oh. Ki kote w wè sa? Mwen menm, mwen menm nan. Sosi k pase tèt li. Bonjou Pè Lidye. Bonjou ma, oh, apa se ou? Wi, mwen menm wi. Sa ki sa menm? Sa k mennen m bò isit la, se asosi k mennen m bò isit la. Li wè pitit mwen nan lari, l pran pitit mwen, l kwoche l a moso boutèy. Ou wè ki eta l fè tèt li? Asosi ki fè sa? Wi. Sosi p ap fè sa. Kòman l p ap fè sa? Ou wè li? Men, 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 men kote a. Akize a pa akize. Gason. Fè zè, fè zè. Fè zè. Tonton, Tonton, Sosi p ap fè l sa vre non. Ey, ey, pa akize kouzen m non, pa akize l. Se joure a Sosi sot joure m deyò a la wi. What the gas? Where is the music? Oh, w ap bat mwen? E l ap vin akize l. Eskize, tonton, eskize. Kote l t ap fè l la? Kote l t ap fè l la? Li menm wi, lè m te vin rele papa m nan ki te pran kòb la nan men m nan. Sosi mwen menm visye. Tonton, e wè, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Ou menm visye. Kisa? Ou wè, ou wè kòman sa vini wi. Madam, mwen menm pa lide. M pa konnen si Asòti ap fè koze sa non. Men wap fè. Oh, manti ap fè sou li wi. Ou mèt ale pran pitit la, al panse l. Mwen menm ma wè avè w. Asòti a, misye kite isi a. E pa anyen non, desanm rive, ou bezwen kòb pou yo al nan pwogram 24. Pran kòb. Oh, gade kòlèt mwen. Kisa? A ki moun ou ye la? Kisa? Kisa? Mezanmi gade yon bagay. Bat pou yo bat ou bò isi a. Kisa mwen fè la? E bon, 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 vin non, vin non, vin non. Vin non. Kisa? Madam, ou mèt vini, madam. Kòman nou ye la, kòman nou ye la? Joyeux anniversaire. Merci chérie. Oh, ok madanm, e pa reponn. Joyeux anniversaire chérie. Merci cocotte. M pa gen chèz ankò non, lò sa m ta fè la kounye a m chita la, e pa la lakay li. Chita. Jodi a moun vin lakay ou, moun pa janm jwenn chèz pou chita. Ah, mwen pa fè sa. Sa vle di m pa gen chèz lakay mwen? E mwen se konsa ou gen. Lòt la kraze pitit. Apre sa anfòm? Ou gen menm. Mwen mayo madanm nan sou li. Ebyen sa mwen la wi. Jodi a e fèt li. Ala bèl. Ou pa prale? Pale, mwen pa fè menaj sa. Mwen pa fè menaj non. Non, pa di sa, ou konn menaj mwen pa la. Timoun, nou konnen lotrejou Sonsonn te vini, bay semèn pase, Sonsonn te ale la, te ale lakay lan, manmi Makout te chita nan lakou a avèk Woz. Ou konnen li pa legal, li kòmanse ap rele Woz bagay sa yo. Kounye a m oblije sove, m defann li. Ou tounen nan bagay sa ankò? Wi, m te pran 500 dola nan men l lè sa a, m te pran chèn li, goumèt li. M konnen m te pran goumèt la nan men l. Kounye a li te mande m kòb lan, m pa t ka ba li l paske m pa t gen kòb nan men m, kòb lan te gentan pase. O! Timoun! Avan yè Sonsonn al lakay mwen, Sonsonn di l vin chache 500 dola. M di 500 dola gentan pase nan men m. Sonsonn antre nan chanm mwen, li pran bokit m pipi. Kisa? Bon bwa gen nan dèyè. Li pran tab mwen, li pran vantilatè m. Sonsonn ale avèk tout bagay andedan. Se sa m di l. Kote w ap di sa pitit? Lotrejou, mwen menm avè l nou ap pase nou wè Woz ap kriye. Nou pran Woz n al lotbò a lakay Sonson. Sonson ap regle kòb li pral achte telefòn ba yon lòt fanm. Li pa bay tifi yon goud pou l manje. M gen enpresyon se Dali. M gen enpresyon pou Dali. Ou mèt ale. Fè tout sa posib. Mwen menm Pè Lidye, m al chèche jwenn avè l. M ale. Ok, Pè Lidye. Ti madanm, ou pa bezwen pale, ou gen rezon. Nou bezwen kòb pou n manje. M ap mete Tizo deyò. M gentan mete asòsi deyò. M ap met Tizo deyò. Asòsi, depi sou fòm tèt li. Asòsi pa pitit frè m non. Ebyen, Pè Lidye, lè w gon timoun lakay ou, jan w leve l la, se konsa wi l ap leve. Si ke w al mete yo deyò, pou yo tounen kokorat nan lari a, se pa bon l ap bon pou ou. E ou menm, e ou menm, ou mèt pe la, ou pa gen anyen pou di la. E ou dwèt, ou vin la, ou vin mare wouch lanvè. Oh, oh! Pa pale nan koze sa, hein? Sa pa sa pou nou. E pa wè machin fè. Gade yon bagay. M ap gaye nou nan zòn. M ap gaye. Sa k pase nou la kounya la? Antoulèka, Pè Lidye, si w pa pran men w avèk ti bèt ou yo, se yon pwoblèm y ap ye. Madanm, ou mèt ale. M a regle sa. Pawòl la fò mal ou ale. Tizo! Avèk dyòl mwen m ap kale nou bò isi a. Tonton Asòsi p ap fè l vre non. Depi lòtrejou m tande Dani ap di li bezwen kòb e pou l voye bay Wouch Lòvè. Kote l ye a li di l ap fè pòz pou l ap. Ou pa wè se li k blese l pou l vin fè kòb sou ou? Tizo! Mèsi. Se fi sa k te ba nou bèf la wi. Ah men li pa sou anyen ankò non. Li pa gon dola non. Kote w jwenn enfòmasyon sa? Ah! Men tout lè m mawon yo, m pa konn sa k ap pase. M ap di w byen. Ou wè asòsi? Si asòsi fè pile isi a, m ap fout ou de zèl. Non, m p ap kite l vini. Si asòsi nonmen non m nan malfektè de la. Ah! Li di se mwen k bay John Love. Oh m fè rich love. E pa de moun non, se nou menm. M pa fè moun pou ou non tonton, mwen menm se m pa di moun non. Tizo! Mèsi. Atansyon isi. Wi, wi. Ou pa mete m deyò kounya la depi m piti ou pran m nan men w m ye kounya m ta pou m ta vin kite w mete m deyò. Wè asòsi, fòm tèt asòsi pa sanble a ras la. Asòsi se timoun ki pou rete lopital. Depi je mitan tèt li chankre chankre wa di se siman ki mal pran dlo. Asòsi pa sanble a fanmi nou vre non. Asòsi pa prèti. Jou mennen asòsi isi a, m ap fout kraze w wi. Sòsi vòlè anpil wi, li gate m konsa wi. Li menm wi. Antouka, Tizo m ap soti la. Wi. Asòsi kraze tèt pit moun yo, fò m al chache. M pa pral kole dèyè m avè l menm. Souple! M pa pral kole dèyè. M ap soti la, ret la tann mwen. M ap vini, m pral chache yon ti kòb pou mwen si m ka pati. Ah ben ok. Ah, ou met kouzen m nan deyò, met kouzen m nan deyò. M pral chache l pou m wè kote l. M pral chache l. Pou m pa al chache l. Ou ta pri m dèyè tande. Hey, patizan t ap tchwe w menm. E pa ti dlo l voye sou mwen la a non. Ala de timoun malelve papa. Bonswa. Bonswa. Kouman nou ye la? Anfòm wi. Non, mwen anfòm. Sa k pase? Konnen nou la n poze. Sè la chenn pa fè ti kanpe la pito. Fè ti kanpe la non. Mwen men beke mwen nan wout mwen men fè ti kanpe la. Mwen sou wout mwen la wi. Oh, bon mwen avèk Alicia ou tou cheri. Sa ka rive. Ou pa pral avèk Alicia kote ou prale a tou? Non, non, m pa pral avè l. Oh, men se pa pral a madanm mwen. Ke kanpe la pral avè m paske. Madanm ou? Oh, e kote li te prale a? E vre? Ebyen m te byen bezwen l la. E vre cheri? Ebyen pa mwen menm. Nou te kwaze, ou te byen bezwen m men mwen. N ap kite Dani ale konsa n ap prale, mwen n ap prale kot Dani, m pa gen pwoblèm non. James, kisa w konnen Dani ye? Cheri, Dani e zanmi w. Depi byen lontan m konnen Dani e zanmi w. That's it. M pa konnen ankò non. Ou pa konnen? Kòman sa? Si w te konnen Dani se zanmi w, ou pa ta pral koze a Dani non. Kilè? Kilè? Ki ane? Dani. Apa w de mòd, James? De mòd kisa? Ou t ap koze avè m? Tande koze. Dani, kisa, kòman koze a? Men nou menm gason nou. Ey, e pa lè m te al lakay ou an ankò pandan ke m panse Alicia t ap ale, li pa lakay ou an, li te chita pale a. Se yon sèl fwa w t ale? On sèl fwa wi. Epi w pa t janm di m sa ou menm. Oh, se ou m ta gati m ba w lòt bò kote la m ba w. Epi sa pase pa w, m bliye. James al lakay la 4 fwa. Al fè kisa? Kisa? Al koze avè m. Rizèz je chèch. Epi w pa diskite konsa. Tande nou visye nou menm gason. M al lakay ou m al koze avè w Dani. Wi. Epi on sèl fwa m ta kote w la? On sèl fwa? Bon, si w pa ale sa kite m ba ou la. E sa w bezwen? E sa w bezwen? N ap wè pita. M pa ka non. Di l kite m ou fini, m pa ka fè sa. Dayè m gen afè m pou m. Di l kite m. Si Alicia te fanm li, li ta kite w deja. Antouka, e Dani ap byen viv tande. Ou wè avèk on ti grennen pwent. Ou wè avèk on ti grennen pwent ou gon bèl timoun tan. Mande sa m fè avan yè non, sa m fè, mande sa m fè avan yè. Mande lè m al la. Ou te renmen l vre, ou te janm renmen l? Mande sa m fè avan yè devan l la. Ou te janm renmen l? Dani ale non. Mande l pou wè. On moun chak fwa devan l m pa vin, on se lòt moun devan l m pa renmen l. Kijan m renmen l ankò la? James. Non men. Oh. Dani ale. Bòs la kote w ye la hein? Ah monchè nou la wi. Hein? Monchè bòs la. E pa de bagay ki pase lakay mwen non. Sa k pase menm? Sa k pase? Bon, asòsi ale dam ki te fè m kado bèf la. Asòsi ale pran pitit moun yo. M tande l ap fè teyat. Asòsi blese ti nonm nan grav wi. Blese l wi. Si dam sa se pa moun ki rekonèt mwen. M pran nan cho wi. Ou wè m te gen rezon menm asasinen l. Monchè, sa se yon pwoblèm wi. Se yon pwoblèm. Men, kisa w fè la ou menm? Monchè, m di dam nan mèt ale. Se moun pa m li ye. M di l mèt ale. Mwen menm m a chèche wè avè l. Men, sa k pase? Ki kote misye ye, Asosi? Monchè, afè Asosi a, m pa konnen. Ou pa konnen? Paske depi jou pa m tèt Asosi, Asosi pa sanble a ras mwen. Men ou konnen tou, chak aksyon misye fè deyò a, se ou menm y ap rive. Monchè! Yo konnen se ou menm ki paran l. M a fè tout moun konnen Asosi pa lakay. Bon, m panse fè tout moun konnen Asosi pa lakay ou a, se pa li solisyon an. Okontrè, si se mwen menm ou menm, m chèche jwenn a misye. Paske tout sa l fè deyò a la, se ou menm, se ou menm ki pral peye sa. Mwen menm? Wi. E James li pitit mwen. Tout moun konnen epi se timoun mwen yo ye. Ou pa ti zo pa soti non. Ki kote ou konnen m? On twalèt ki kenbe m. Pandan m pral ki kote ou konnen m jwenn ti zo? Anndan twalèt la li kouche. Paske li pap dòmi depi lòt jou a. Sa misye ap fè anndan an? La dòmi. Men ki pwoblèm? Èske ou gen pwoblèm ak misye tou? Pou bagay, afè bagay mò m tande ap rele a. Depi lòt jou m te vin esplike w la. Monchè, eseye pou wè si w ka fè moral timoun nan tande. Ban m nouvèl jennonm nan non. Sa, e kòman se pa sa? Tèt chaje wi. Tèt chaje. Nèg sa vin la. Si m pa kanpe nan pòt la misye boure pran Woz anndan wi. E sa k pi bèl la, pou rekonpans mwen, m kanpe devan an, misye ale ban m yon sèl gagann wi, si m pa kenbe m tonbe wi. Wè ou nan kraze m! E pou m te rete, m ta fout wi pou Dieu, m ta rale l on mouvman. Wi, m ta kraze wi! Pè Lidye. Rete pou m te rete, m ta fout kraze djòl misye mwen menm. Pè Lidye, bon ou te la, ou wè l parèt ou li ou ale ou kite w pou mwen. Sa pa t janm fè sa non. Men ou te di m konsa pou m ba w bakòp. Mwen tou nan kraze m. Si m fè la, m ta fout li on tabouk. M fout ou kout pwen. E ou, tou nan kraze m. Kiyès ou t ap bay kout pwen an freo? A! Jenn m pa pale ak ou non. Bòs ba, chèche antre nou. A bay sa a. Mwen m ale. W ale? M ale. W ale? M ale. Paske m pa prese. Non men se fò dyalòg la kontinye wi. Zanmi m kite m di w yon bagay. Talè ou menm ou mèt enstwi m m ap vin sou ou. Definitivman dosye Rose la menm kisa w ap fè avèk li? E sa m ap fè avèk dosye Rose lan, m ap kenbe Rose jiskaske manmi Makout aksepte pran Rose. Pou zanmi m nan silvouplè ou pa wè kouzen m nan mwen asosi. Bon m te asosi yon pakèt gad nan men m pa konn kot misye fè non men m pa konnen. Ki bò l fè la nan ki zòn? Ah m pa ka di w kote misye ale paske m te kwaze ak misye yon pakèt gad nan men m genlè kote misye mete misye dèyè m pa konnen. Zòn lari, zòn sou lari. Sou lari m te si misye monte, sou lari. Mèsi mèsi anpil wi. Si w wè sa Rose pap ka rete isi a non. Epi si w wè sa mwen menm m ap kenbe Rose la jiskaske manman Rose pran li. Kite m di w yon bagay, Rose se fanm ou li ye? Rose pa fanm mwen, Rose se pitit zanmi m e li se pitit mwen tou paske papa Rose pa la. Ou konn rezon k fè m pa fè w kado yon grenn katouch deja? Avèk yon grenn bagay sèlman m pase. Paske m gen papa. Men m pa konn pran tout pasyans sa yo pou moun non. E wè si ou pa vle met Rose deyò Nami, jan w vle a mwen m ap pran l. Monchè, jan w vle a m vle l konsa tou, Rose p ap sòti lakay mwen. Grenn bagay m ap di w brother, m gen yon grenn katouch pou ou. Granmoun, gade, jèn gason, ou mèt vini nenpòt jan w vini an m p ap pè w. Pa gen pwoblèm brother. Ok? Rose p ap sòti lakay mwen. Ou menm pa bliye w tande freo. M ap rive sou ou kanmenm. Mwen menm gason. Non m ap rive sou ou. Enben pa gen pwoblèm. Bon menm se don pou l te Solèy pèdi lakay Sonsonn a Rose. M tire l on kout valiz pou si l te pran l li t ap bon pou li anpil. Nèg depale wè kò nou wi. Se jan m wè lan tifi a ye ou menm si w wè mizè Rose piti. Se mwen k ap pale de Rose, m aksepte a tout sa l ap pran yo. Wè tout bagay pou pale. Pa di sa Djoul. Wè tout bagay pou pale. M poko fin avèk Djoul. Ou wè koz bagay Sonsonn sa, Djoul fè m pèdi telefòn mwen. Alò jou m wè ou ka jwenn li. Menaj mwen ap voye l pou mwen. Menaj mwen ap voye l ba ou. Ou ap jwenn li. Ou t nan rans avèk Sonsonn nan? Ki avèk Sonsonn? Sak Sonsonn nan? E pou l met Sonsonn nan bagay. Mwen kwè mwen menm pa nan griyen dan avèk Sonsonn. Nou pa ka lage dosye bagay Sonsonn nan nan menm. Lage dosye a nan menm. Nou tout la nan pès. Sak te Sonsonn nan? Visye pa kraze di ou lè vin pale Sonsonn. Men Sonsonn Sak te Sonsonn nan? Ou ko ou e ou menm menm. Men Sonsonn men kisa l gen? E ou menm menm wi Sonsonn. Ou wè menm? Mwen Kisa w vle? Kisa w vle fè? Kisa w vle fè? Kisa w vle fè? kanpe w wè nèg la vini la, tout sa w te di m yo, w ap bay kout pwen, w ap bay kalòt, w ap mare kout pwen, w pa pran anyen. Se paske m wè w pa tou. Ah monchè. M ta kanpe. M ta kanpe monchè. Mesye. M ta kraze m, m ta fout li bon konbo. Bon, bon, poukisa pandan l te la ou pa t di sa? Non, monchè m ap di w sa. Li pa ta konn. Misye kanpe l ap pale. Mwen menm, pou li jwe si m kanpe, m ap tann li. Mesye. M ap tann li kraze m. M pa byen lontan. Wè, wè m kanpe. M kanpe an 4 4 2. Kraze m. Ou wè li konsa. Men tout bagay sa yo se lè l pa la wi. Ou pa janm pè l? Malgre li jan pale avè katouch. Mwen tounen kraze mwen. Gade, l ap tire se pou l frape la. Li pa gen dwa pran m. Mwen menm Pè Lidye ki di sa. Monchè, ou konnen Jenòm nan anraje. Misye anraje wi. M pap ka mete Rosie pou misye. Nenpòt jan misye vini, m ap resevwa l. Paske timoun nan, ou fin pran li, ou abize li. Misye manje tout manje la e pwovizyon mari Mako pote. Misye pran Rose, l al nan disko avè l. Li pran l, l al nan plaj avèk li, li sòti al lakay li. Mentnan, jodi an, Rose ansent. Epi misye pran l ap fè l pase mizè. Ok kounya manmi makout menm pran Rose li metel deyò e mwen menm poum pranl mete deyò ki kote Rose prale? Bòs mwen menm pa m di sa si yo lage dosye a nan menm m fout fè misye mache nan tout vil la Monchè a fout mache bay gouyad. Monchè e frè Lizie nou pap rive la e misye tou fò fòm pale a misye paske m santi misye inosan misye inosan. Mwen m di sa. Men E m pap kite manman makout fè misye anyen mal. Pase yon jou kanmenm fò misye mache sou wout. Bon bag, kite, kite nèg la peye sa l fè. Bon. Kite l peye sa l fè. Alò se pa nou menm ki pou lòm ki pou ap fè lòm parèy nou peye sa l fè. Mentnan lè moun nan fè yon bagay kite Bondye aji avè l. Bon, bon bag, devan la l di pou sa l di avè l. Bon. Bon mwen fout misye yon kalòt. Tounen kraze, m ap rache prezidan. Men, men, Elize, ou ka pran tou, wi. Ah, monchè, m ap di w sa e pa. Ou ka pran tou, hein. Ou ka pran, se lè l pa la w ap pale. Nèg la pi jenn gason pase nou. Nèg kraze. Eben, Pè Elize, monchè, mwen ba sòsi la. Gason pa gen pwoblèm. Kontan wè w, wi. Monchè, mete prensip nan ti mesye yo menm. Chèche jwenn avèk asosi. Mete prensip nan tizo. Nan tizo. Nan tizo. A mwen fè asosi sa, m fini avè l. Enben ok, dakò. Pa lonmen nonm nan. Ok, Pè Lizie. Epi jenn nonm sa, si l vin devan pòt ou a, rele m pou bakòp ou. Ok. Men, mesye, moman sa la, anpil pwoblèm. Tout paran gen pwoblèm pa yo. Tout paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. N ap mande, èske se la bòn manyè? Sosi! Gèt! Wi, m te di m t ap vin chèche w. Hey! M pa dezespere ansanm avèk nou non. Wè m lwe apatman m pou kòb on fason m ka fè lapè m. Kote w soti? Kote, kote, kote. Depi lotrejou m ap chèche w wi, m ap chèche w wi. M kase met nan men m pou ou zanmi. Sonje m di w mwen menm la se pou kòb mwen mwen fè m apatman m. M pa nan kole mouda avè w. Ou pa ka kite m deyò non, ou pa ka kite m deyò non, e pa e kouzen m wi. Yo voye w vin tann poud pou mwen? Malfektè parèy ou a voye w vin blaze w wi. Se paske m alèz avè w wi fè m ap fè w antre nan mezon. Ou mèt antre wi. Vye chen mezon, vye chen mezon ok. M mèt al pran rad mwen? Al pran rad ou lanmèd! Si w pa vin pran rad ou a, m te mele avèk moun la. Kibò? Malfektè tankou w non, m pa fè nou konfyans non mwen menm. Se pa se kouzen m ou ye m pa ka bay. Mete w ase twa o chèz e dan ma mezon. Ase twa o chèz dan ma mezon sa se isi, isi se mezon mwen. Mesye ou gentan gen tan. Ou deranje mwen la wi. Ou fèk leve? M fèk leve m tap bay. Sesi, anben kounya nou gen kay nou ka fè badi a la wi. Wap vin jwenn mwen wi pase pa kite moun derespekte w pa ret anba djòl pè lidye ou pè lidye konprann se yon afè li ye pou lap vin derespekte w. Fè m plizyè bagay deja. Tankou kisa? Tankou kisa? Oh James ou bliye sa w te fè m yo? Kisa yo ye? Tout sa m fè m just m kouvri w. Ou kouvri w a kisa? Oh love! Te pa t anfas ou m moutre love ke m pa bezwen love se ou m bezwen. Pandan plizyè fwa, kisa m fè ankò la? Pandan plizyè fwa. Dani pa t la konprann li vle avili m, m ba w verite a jan li ye. Men James ou fè l vre? Wi men m pa t gen rezon m fè l men kisa m fè m al kote la, m pa t sipoze al kote la san w pa t la, m konnen. Men m ale m pa wè w. Just ale, m pa t sipoze fè l konsa non. Men w al kat fwa, sa w te bezwen lòt bò a. E sa l di w, li di m al kat fwa, m ba l kat fwa. On sèl fwa m ale. Men mwen poukò e mwen ki te ale cheri? Poukisa w oblije konnen Dani? M kwè ke se zanmi w sèt. Men James se ka pale avè l mennaj ou m ye. So m ba w rezon kòmsi pou m di w yon bagay, epi w kwè nan Dani. Si m byen konprann nan Dani, ou bon, ou plis konnen Dani pase m oubyen ou kwè nan Dani pase m? Men James m pa kwè nan ou, ou fè m twòp bagay. Ah ou kwè nan Dani? Ki bagay m fè w konsa cheri doudou? Ou kwè sa w fè m yo? Jamesito, antouka ou pale m tande w. Men mwen menm, m pa gen, m pa ret sou ou. Bon, antouka, ou ka toujou pa ret sou mwen, men sa m ap di w, pa gon lòt moun ou ka ret sou li ot ke mwen menm non, m di w sa cheri. Yeah, e ou konn sa deja, sa vle di. Ou menm sèlman k gen kòm gason? Non, pa sèlman k gen, sèlman men m diferan de tout gason tou paske, yo, m panse mwen avè w nou match men, yo, nou fè sans, sa vle di, si w gon lòt moun ou panse ou ka jwenn la petèt ki ka rival mwen, li p ap ka rival mwen. Ou tande sa m di w la Tizo? Wi. Pa dakò pou ret anba djòl Pè Lidye pou Pè Lidye ap derespekte w. Asosi! Sik. Tizo. E! Se sa k fè m pa ka viv san ou a, m pa ka viv san ou non. Wouyy! Daniel lakay la, l al pot plent. M pa sa m vle m pa fè l, m voye dlo sou li. Se sa m konnen. Wi. M konnen m gen, m konnen m gen moun dèyè mwen, m konnen. Sa w di l? M di asosi pa janm fè yon bagay konsa. Pa akize kouzen m nan. Ladann! M pran dlo m voye sou li. Epi tonton m menm di o, o jan w wè w la ou pa sanble a moun ki sot nan fanmi, o tèt ou sesi. M di pa ranse avèk asosi. Wouyy! M fout tonton m yon kalòt! M fout tonton m yon kalòt! Aw! Wouyy! M t ap tchwe l. Li sot tonbe. Li sot tonbe pip! M di pa janm ranse avèk sòsi ankò. Kounya la wè, wè, m di, li di o sòsi p ap janm met pye l nan kay la. M di, jou sòsi vin la, ou ta ouvè dyòl ou, ou pale mal, m ap blende w! Tande non dizaj siperyè bwa sous de rayèz men sa m bezwen kay Pè Lidye. Gade, gade mezon m. Gade bèl kay m genyen. Èske m ka nan afè avèk Pè Lidye? Non, non. M pa ka nan tenten, m pa ka nan grimas avèk Pè Lidye mwen menm. Mwen menm se granmoun ki non mwen. Je suis bay tèt mwen, mwen menm. A, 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 a se moman la, je suis bay tèt mwen, je suis gade tèt mwen, je suis gade m. Tande m baz. Mwen menm avèk djòl mwen menm, m gen pou m denonse, m gen pou m denonse misye nèt nan zòn nan la. Anmwey! Pè Lidye se malfektè! Pè Lidye se pwofitè, dezaltè, saltèrèz, bwasèz! Pè Lidye dwe tout moun nan zòn nan. Wè m di non sa. Mwen menm, pa al kay Pè Lidye! Pè Lidye malfektè l ye! Li konn fè maji pou Dani! Li, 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 Eh, kisa m ta di la? Eh, li tchwe John Love! Li mare l lakay la, John Love nan lari, li mare l. Fò n ta pran mikwo pou n pran l. Ey! Li pran kòb nan men Sonson, li mare pitit la nan men. Li pa jwe, wi. Eh? Li pa jwe. Ou mèt di l, ou mèt di l. Li pran kòb nan men Sonson, li mare pitit la. Wi. Bon. Nou pral pran lari. M pral gen manje m manje. Gade, al gen rad ou tande. Al chache rad mwen. Al gen rad ou fout ou. Chèk tou kèkè. Ou pa konn sa lòt bò a vre. Ou ret avè m. M ap vin jwenn ou. Ou ret avè m. Apa gade se mwen pa avè w. Fèmen pòt la. Fèmen pòt la. M gen mwayen pou nou viv. Dayè, Pè Lidye bòkò mwen m bòkò tou. Wi. M ka fè chandèl. Nou pral gen rad yo. Epi jan l vle bay rad yo l ap bay li. N ap okipe l, n ap blende l. Kounye, li pa konn sa m ka fè l. Li pa konn kote l soti. Jan l vle bay rad yo l ap bay li. What the guys? What the music? Tizo. Ke asosi. Sik. Devan. Devan. Mwen gen rad yo mwen menm. Pè Lidye! Mache, mache ou! Asosi sou ou! An de gè, an de blozay, an 4 4 2, m sou ou! Asosi! Sik. Jameson, Yeah. ou konn sa k pase? Mwen menm avè w, nou genlè pap ka kontinye relasyon nou. Ah bon, mwen m fè tout sa ki te mande mwen pou relasyon kontinye. Kounya si ou menm gon lòt bagay ou vle fè cheri, ay ou menm, m fè tout sa ki te mande mwen pou relasyon kontinye. Jameson bye. Bon, antouka pa gen pwoblèm, m swete ke ou pa pran dikte nan men Dani ankò. Paske Dani ap byen viv wi li menm. Dani ap byen fè l wi. Okipe Dani tande. Ok. Wi, wi. Kiyès sa? Mwen menm cheri. Oh, Dani telefòn. Mwa. Kòman w ye la? Sa gen cheri? Anfòm wi. Men cheri, m prale wi la. Ale non, sou ki chèz ou vle chita cheri? Mwen chita, mwen sou plastik? Wi. Pa gen pwoblèm cheri. Apre sa la sa gen la, tande non, dosye machin nan gon bagay wi la, mwen m ta fè machin nan cheri, mwen e li k nan may mwen la cheri. Wi, se pou sa m vin la. Rete! Myòd! Machin nan gentan vini? Non l pako non, bon m te di w se lòt semèn. Dani menn, bagay sa kòmanse fatige m cheri, paske depi tann dat sa li lè pou m chofè w cheri. Wi, wi m konnen, mwen m ta byen renmen sa tou se afè m ap met may la pou m ka rezoud sa wi. Apre sa la menn sa gen menm. Pa non, m te pase wè w. Gade madanm mwen vin fri. Cheri, m te pale w wi, bagay kale kò sa yo mwen m pa twò fin renmen Oh, m ap fè m bèl pou mari m. Oh, Jezi, Bondye. Ou manje cheri? M poko manje non cheri. E vre? Non. Ebyen m te byen vin la paske m te konsa. Mari m gen dwa pa gen kòb, m ap pote kòb pou li pou l manje. Rete! Miyòt. Cheri, ban m di w sa. Se moun sa menm Bondye voye pou ou. Wi. Cheri, nou pral vire bagay yo yon lòt fason. Pa gen manti ladan l. Sonsonn telefòn, Dani telefòn. Kounye a la se pral Sonsonn machin, Dani machin. Wi, konsa l ye. Ebyen tande non, kote kòb la cheri? Mwen ta tann mwen kòb se mwen ki te di m pot kòb manje pou ou. Men cheri depi ou te pote l mwen la ou te dwe gentan lonje l ban mwen. Ou pi cho pase m. Ou di sa mache yon ti manje? Wi pou ou ka manje pou midi a. Kisa tout kòb sa cheri? Li twòp ebyen banm, banm. Non, non, ou pa ka fin banm li cheri pou bezwen pran sa. Men ou te di l twòp. Non, ou pa fatige, ou pa fatige. Men cheri tande non fò n soti wi la. Fò n soti, sa fè m plezi men dosye machin nan cheri, se li ki enpòtan men. Pa enkyete w cheri, m ap regle tout bagay. Son telefòn cheri pa ka nan mache a pye. Ok. Ou konprann? Pa gen pwoblèm cheri, ann soti. M ap regle tout bagay, pa enkyete w. Dakò. Right. Sa k ap fèt cheri? Rosie? Kè m pa kontan jodi a la menm. Sa k pase sa w gen la? Avèk kò zanmi m nan m sot kwaze la. Ki zanmi? Sa k gen Sonsonn nan nou nan? Sa misye gen avè w la ankò? Mwen menm, June, e Love avè tout lòt ti dam nan. Nou chita n ap pale. Li pa gade Rose. Kounye a m di, bagay Sonsonn sa mwen m pa ka konprann menm kan nou tout fè Sonsonn. L antre anndan lakou June nan, jis anndan lakou a wi. La vin nan sa June gen, m chita gade m li blow. Mwen kòm abitid m pa bon mwen. Kisa w fè cheri? Kòman kisa m fè? Ah jan genlè kèk gason yo di fò w di m byen wi paske jan w ap pale la on dirait ke genlè ou te konn mesye. Woy! M pa gen m tèlman mache sou Sonsonn m kenbe kòlèt li li mande m yon chèn m pa konn si se lòm an salte. Bad boy la wi. Sa m pran m kase l nan kou l. Sonsonn wi. Ah cheri genlè pa jwe. Ki moun sa? An menm tan tou m pa vin pale de bagay Sonsonn. Sa m ta pral di w la cheri. Kote w pral fè konsa? Ah non. Kòmsi m te konn ou t ap pase la tou. M gen enpresyon genlè pou m kanpe la konsa. Pou mwen kanpe la konsa? Ou t ap rele m ou t ap di m ou kanpe la? Non, paske m konnen ou pa ka pa fè zòn sa tou. Se pou sa m vin kanpe la. M p ap ba w manti, m byen renmen jan w ye. E vre cheri? M pa konn kilè, m pa konn kilè m pral wè m pa konn m ap pale de ryen. Ou pa konn kilè oubyen ou pa vle? Ah cheri, jan m fè pa vle, m pa t ap pale la. Epi ou pa janm di m sa a ba. Kilè w vle m fè sa? Kilè m vle fè sa? Kounya. Ah bon? Wi. Ou si se kounya w vle fè sa? Ann ale. Dakò cheri. Lè tonton m di m li met andeyò, pa denève m pa nève non. Bagay la fè mal! What the guys? What the music? Asosi! Isi. Tizo. Te? Wi. Men ou pou pran devan. Mwen k pou pran devan? E wi, ben pa ou k vin chèche m. Si m vin chache w, fò w ka te retire taktik ou depi deyò pou w antre Van Damme ou. Pase wè mwen menm la, antre m antre la se de gè m de gè wi. Chuck Norris kwaze avèk Van Damme. Van Damme pouse Chuck Norris yon gagann pou Van, pou Niko. Epi Niko te sou men li epi l pase pa Asosi epi m fout dan bang. Epi m rale pòtay la. Epi m di antre Tizo wi. Sa k te fout li. Devan. Devan chet pou gègè! Men fin non! E pa rete. Ebyen yo rive nan lame, se ti solda k pou pran devan wi. Fin non! Gègè. Sesi! Gade! Wi mwen m ap pran sa. Wi! Sesi vin non. Don Pè Lidye! Pè Lidye! Pè Lidye! Pè Lidye woy! Li genlè dèyè nèt. Pè Lidye! Pè Lidye! Ti vin ale! Gade nou frè m nan. E kouzen nou ye. Pran devan tande. Wi! Pran devan. Ladann! Pè Lidye! Vin pa yo. Ou pa ka rete la Pè Lidye, Pè Lidye! Ou pa janm fè anyen menm. Mete w an, mete w an, mete w an jandam. Nou pral, nou pral gen yon taktik. Tande, tande! E salut 1! Pia! Gauche! All the files! All the files! March! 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 Pè Lidye! Pè Lidye! Kanpe X 2! Demi tou! E demi tou? X 2! X 2! Demi tou! mwen menm ki pè Lidye a. Tizo! E m pale w. E sa m rayi avè w la wi! Ou manke taktik! Kote kou menm, kòman je w fè chèch konsa? Ou valè malonèt m konnen w fò, ou nan mouda Sonson toujou? Ou pa ka al dèyè papa pitit ou a? E pa ou menm ki papa l. Retire djòl ou sou mwen, enbesil! Sa bon mwen m ap pran, ba yo pa bon pou mwen non. Poukisa w pa pran kou al devan legliz la? Poukisa w di sa Sonson? M wè gen moun ki pi egal pase w m wè k devan legliz la. W ap vin griyen dan w, se mwen ki te mete bayo a nan vant ou? Bon e pou m ansent. M konn manman w se malfèktè l ye. Ebyen pou m ansent, ebyen al fè manman w tchwe m, m konn manman w se malfèktè l, m konnen l tchwe plizyè moun. Fèmen djòl ou! Enbesil! Deplase nou non! Konsa w pale a ti dam nan Sonsonn? Tap fout manzè yon kalòt wi menn. Retire djòl ou sou mwen avèk Sonsonn nan. Papa w m ye wap vin rele Sonsonn nan. Ou gen kòb Sonsonn bal bal. Kisa? Bal kòb pou l al Kòb mwen m bay kiyès kiyès m bay m gen kòb m atè la a pou m bay kòb? Ki kòb map bay? Wè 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 m ka Sonsonn! Fout sèl koupe m fout sèl pit la fout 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 sot nan de tou je l wi. Men nich ti cheri. Banm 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 kòb la. Kote nou jwenn kòb pou nou pou nou bay manzè a? Kote nou jwenn kòb pou nou bay manzè a? Mache mwen. Mache mwen al fout dèyè papa pitit ou a. Al dèyè papa pitit ou a. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm. Sot kraze. Kòman sa l fè menm? M tèlman grangou, m mande l yon bagay pou m al manje. Sonsonn sote m devan yon dam li avè l yo bay ki rele Dani k ret anwo a. Kisa malgre w gwo vant lan, Sonsonn toujou ap maltrete w? Dani fè m kado 500 goud, Sonsonn rale l nan men m li pote kase mwen. Men Sonsonn sa menm li menm sa l ye? Mwen Jezi. Mwen pran fwa non Jezi. Pa di sa Rose, Jezi o nou di. Pè Didier! Mwen menm o non de Jackie Chan. O non de Jackie Chan, o non de Jackie Soukou, Pè Didier, rad pou rad la vin dèyè l. Asosi, sa di ou fou? Asosi pale rapid non. Rad ti zonbi dèyè. Ah, men, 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 Rad ti zonbi dèyè. Asosi sa ye, sa ye, sa ye m mande. M pa anyen non. Ou pa anyen? Non. Yo, kòman w fè ap lonmen non konsa? M pa lonmen non non. Epi mwen, m te di m t ap soti. M te di m t ap soti. Ti zo ki di m vin dèyè radyo wi. Men sa nou ale pou a. Away! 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 Malfektè sal! Lougarou! Bourin! Pwofitè! Dezaltè! Salterès! Ti zo, vin pale w. Tonton mwen m pa konn anyen non, m pa konn anyen non. Sa k mennen asosi vin isi a? E pa li pa mande m men m tande l ap rele m di l pa antre nan lakou a ol. Ou tande m pa konn e m pa konn anyen vre non tati m piko mennen A fout mwen rad ou mete deyò. A fout mwen rad ou mete deyò. M pa pase pye nou isi a. Men sa nou ale lakou a. Epi atansyon rad James yo. M pa fout ke yo anndan. Gad koze mesye. Bon sa li fè remèt mwen la. Apa nèg yo kite m nan lakou a pou kò m. Wè, wè, wè travay asosi. Li vin yon bagay la, l ap vin kare sou mwen. Ti zo met yo deyò. Ban mwen sa pran yo. Ban mwen, ban mwen sa pran yo. Al fout avè yo. Met yo deyò lakou a. M pa t ap, m pa t ap janm ret lakay ou a non. M pa t ap janm ret lakay ou a. E lè, e, e mwen t al dèyè asosi wi. E mwen t al dèyè l. Lougarou ye malfèktè. Pa gen pwoblèm Ti zo. Malfèktè ye. Pa gen pwoblèm. Wè se jan yo te pran nan vòlè kabrit. Men, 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 Ou menm a James li ye de menm bagay. Bay Sonsonn kay pou li. Pa gen lòt moun pou m mande nan kay. Pa gen lòt moun nan kay bòs pap la m ye, bòs pap pa gen kòb. Chak jou m leve m ap fè jounen san manje. Sa fè m mal anpil wi Rose men m pa gen pou m te ka ede w. M pa pral kote ankò non m ap tou tounen lakay mwen. Pwoblèm paran, pwoblèm. E la misye te frape m atè e la pou m jije misye. M fè misye aprann respekte moun bro. Menm Sonson, m kite kou pou nèg. Misye twò bon pran manchèt nan mouda. E si l le fo m koupe tèt li. Kòm papa l se malfèktè li lè l fini m ap ret tann sa k ap vini. Men mwen freo. Oh, sa gen? Ou raple w sa k te pase la? Ki kote? La, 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 nan pozisyon. Yeah, m te vide w atè la, sa gen? Ou te vide m atè? Yeah, m pa ba kalòt, m vide w atè. Ou konn sa k pase la? Yeah. Ou pral fè san w koule la. Kòman sa? Ou ta bay pou fè grimas. Pale anpil. li, fòk li jere li. Lè yon paran gen pitit li, fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye, se la l ta dwe.